Youn nan bagay ke nou wè, Edilon, n ap sòti nan pòz lan, se ke n ap gade pou nou wè, e ann nou antre, ann bay moun yo dè zide trè konkrè, trè presi, de poukisa yo ta dwe patisipe, wòl ke, ou deja di yo poukisa, paske ou twouve ke sa a se yon aspè ki enpòtan. M ap di w ke, e ou konn sa, se si, se ke pwodiksyon ann Ayiti an, li arive pèmèt ke 40% de popilasyon an, se 40% ke li menm li jwe nan wòl de kote ke popilasyon an kapab konsome. Li pa pwodui plis ke 35 a 40%, epi tout sa ke w sot ap pale yo, ki pa gen kontwòl yo, se yo menm. Sa vle di, Dominikani ap jwe yon gran wòl nan ba nou manje, Ameriken, se li k ap ba nou diri, nou wè Arkansas avèk Tyson Food, se li k ap ba nou poul, se nou. So, se sa w ta rele, it's a big challenge. Se yon gwo challenge ke l ye pou nou. Kòman ke kominote sa a li menm pral wè ki wòl ke l ka jwe pou l kòmanse rete sitiyasyon sa a e kòmanse di ke yo menm Ayisyen, kounye a pa sèlman pou ap pwodui pou Ayisyen lokal lan, men kounye a n ap pwodui pou Ayisyen nan dyaspora yo. Alezi. Ebyen, dan yon mache kote bagay la balanse, ou konprann, sètadi ke, premyèman, ou gen yon efikasite lokal, men fò gen yon efikasite, fò gen demann de pwodui etou. Fò gen yon efikasite de pwodui ke ou travay pou li a. Dizon, pandan, pa egzanp, yon ka ekstrèm, dizon ke w ta kreye ann Ayiti 1 milyon de mango, epi ke, men li vin yon peryòd de 3 mwa, e ke w pa kab konsome 1 milyon de mango a. Se si. Donk, sa w rive, ou rive kounye a, ou fè tèt ou mache, ou di, bon, m pa kab pwodui 2 milyon. Premye pwoblèm pou m fè, se ke milyon ke m ap fè kounye a, m pa kab debouche l. Donk, ou eseye ekspòte sa ou pa kab konsome. E nou konnen trè byen, se youn nan pwodui ki ekspòte plis ann Ayiti, se le mango. Alò, lè w gade kounye a pou benefis peyizan an, lè w fin jwenn mwayen pou ekspòte otan de mango ke w kapab, kounye a w di, bon, se pa preyokipasyon ankò. Dezyèm preyokipasyon m se ke si 1 milyon mango a te vo 1 milyon dola, pou fè chif la senp, ou konprann? Kounye a, kòman m fè 1 milyon mango a vin vo 2 milyon dola? Se ke si m kapab ekspòte tout 1 milyon an, ou konprann? Donk se vè, ou pral vè valè sa w ap pwodui a. Ou pa pral vè konsonpsyon lokal. Donk si w kapab pwodui yon bagay ki gen bokou plis de valè, w ap ekspòte l tout, epi richès la ki rantre nan peyi a kounye a vin gen bokou plis valè pou fè yon lòt bagay avè l, pou fè 2 milyon mango. Depi ke kòb sa a antre nan pwodiksyon ankò. Donk se la lide ke il faut penser ke sa w ap pwodui a, kòman w kapab vann li à une plus grande valeur. Premyèman, ou bezwen yon mache. Dezyèmman, ou bezwen yon mache ki fidèl. E dezyèmman, mache sa a, kounye a, dè ke l vin fidèl, li demann, li atire plis. Ou konprann? Alò, se la m panse ke lè ke n ap panse ann Ayiti, kòman ke tout moun kapab panse a li, se ke fò tout moun panse a kòman ke sa n ap kreye a, nou kapab fè l gen bokou plis de valè. Alò, fò nou gade ke mache ke sa n ap pwodui a, se pa mache lokal la sèlman, se yon mache mondyal. Entènasyonal, se si. Entènasyonal. E poukisa l entènasyonal? Se paske nou genyen de la demann des Haïtiens qui sont à l'extérieur ki ta renmen yon dous makòs, ki ta renmen yon, m ta di w. Mango fil, yon lòt diferan tip de mango. Yon mango fil, men li ta renmen yon konfiti, li ta renmen des choses de plaisir, ou konprann? Men petèt ke tou li ta renmen yon labapen prepare tèl jan, ou konprann? Petèt ke li gen anpil pwodui lokal, pa egzanp, manba. Ou konprann? Si n ap panse a pistach ou transfòme l an manba, manba lokal la gon gou, li gon preferans, ke èske n ta ka pwodui 4 fwa, 5 fwa, 6 fwa, 6 fwa la valè, si nou te panse ke konsonpsyon de pwodui a ke n ap, alò, m gon yon zanmi m ki ann Ayiti ki di, men m gen de diri ann Ayiti ke m ap pwodui, ke kalite a bokou meyè ke kalite ke ou jwenn aletranje a. Donk, se la ke si la pensée du marché n'est plus locale, kounye a kapab, se wòl kounye a moun ann Ayiti yo pou yo prezante ke pwodui ke yo genyen an. Pa egzanp, nou te gen pwodui dalkòl ki trè renome, premyè an, tout sa, men fò n fasilite la konsonpsyon a letranje. Tu vois? Fò n fasilite transfè de pwodui sa a letranje. Donk, se wòl moun ann Ayiti yo kounye a pou yo gade ke konbyen de valè ke yo kapab kreye de sa y ap pwodui a, avan ke n panse ke 100% de la production locale doit être, la production locale doit être consommation locale. Fò n gade valè plis ke lokal. Mentnan, nou menm aletranje, paske nou kite Ayiti, nou menm aletranje, fò n panse ke nou sòti avèk yon pouvwa dacha. Dizon ke nou te gen yon pouvwa dacha, n ap depanse, dizon, 20 dola, 30 dola pa semèn e pou la fanmi. Pa vre? Lè n rive isit, nou gen yon pouvwa dacha ki, erezman, nou vin nan yon lòt peyi, pouvwa dacha a vin bokou pli wo. Petèt kounye a n ap depanse 100, 200 dola. Donk, si nou panse a notre pouvoir d'achat e kòman n kapab ede agrikilti, wi, nou ta kab gen yon tè epi nou fè tè a kiltive. Wi, nou ta kab òganize pou nou sipòte lagrikilti. Men la pli grann fason ke 5 milyon d'Ayisyen aletranje pe ede, se ke si 5 milyon d'Ayisyen sa yo, chak te gen youn, de, twa, kat, senk pwodui lokal ke yo konsome regilyèman. Paske se kòmsi m ta di w, nou t ap rerantre pouvwa dacha sa a, nou t ap rerantre sur le marché en Haïti. Donk, le rôle du gouvernement, c'est de dire, c'est de présenter, fasilite moun yo, premyèman, pou yo fè pwodiksyon, e dezyèmman, pou yo panse a yon mache ki bokou pli gran, pou fasilite lekspòtasyon, epi pou ke le mesaj de l'étranger, nou menm nou rive ke chak 5 milyon de nou, nou vin jwenn yon mache komen, konsa mache a vin gen valè, epi ou rasanble kounye a ke pouvwa moun k ap pwodui a e pouvwa moun ki vle achte a, sa w vle achte, lè w vle achte li, ou jwenn li. Ou konprann? Pa egzanp, aletranje, lè n te isit ke pa gen ekspòtasyon, nou te panse al yon restoran. Lè nou vin gen yon pli gwo gwoup, nou panse kounye a ke, a wi, m kapab al achte l yon boutik. Men kounye a gen teknoloji ou kapab kòmande, gen teknoloji de transpòtasyon, gen transpòtasyon vin bokou pli fasil. Se pa inimajinab ke nou panse ke lè nou voye yon moun lan mache e ke nou di moun nan al achte yon bagay pou nou, kounye a nou kapab al nan mache an Ayiti epi nou kapab achte yon bagay. Paske avèk la teknoloji, avèk la fasilite de la transpòtasyon, bagay la non sèlman kapab rive lan boutik, e ke nou kapab, nou oblije fè yon vwayaj pou nou al nan boutik la, kounye a l kapab rive ke nou fè yon kòmand, epi ke pwodui a rive lakay nou. Donk, fò òganize lespri nou, fò nou òganize tèt nou, ke nou chak responsab nan la dyaspora, pou nou konsome yon bagay an Ayiti, regilyèman. Se pa konsome li pafwa. Ou konprann, si n ap achte, pa egzanp, 10 liv diri isit, e ke n achte l regilyèman chak 3 mwa, paske nou gen yon fanmi de 4, n ap manje 10 liv, èske 2 liv diri kapab yon diri de kalite ki sot an Ayiti? Èske n kapab di, bon, jodi a, yon fwa pa mwa oubyen yon fwa chak 3 mwa, m pral sèvi yon mayi avèk aransò? Èske ou menm an Ayiti ou kapab prepare sa pou ke aransò a pa vin separe, li pa vini natirèl, li vin yon ti sache plastik ke m dekachte li, epi m mete l lan mayi mouli, e ke kounye a m kapab gon mayi mouli avèk. Alò, se la ke dè de kote. Si m byen konprann ou, Eddy, se ke sa w ap di an, se ke moun ki an Ayiti k ap pwodui an, ki deja ap pwodui senpleman pou 40 pousan de popilasyon an, anfèt, se 40 pousan de, li arive pwodui pou 40 pousan manje ki fèt nan peyi a. Kounye a, ou di, menm avèk limitasyon sa a, n ap sipase n de sa, paske n ap kreye de demann avèk moun ki motè, moun ki gen pouvwa dacha nan men yo, ki pral ensite, ki pral fè ke, nan zòn peyizàn yo, epi sa ankò mande yon haute gestion, se si. Yon jesyon de agrikiltè, moun k ap pwodui, yon jesyon de kòman fasilite distribisyon, sa vle di pou l atenn a objektif li, pou l atenn a destinasyon li, pou l kapab rive nan pò, pou l kapab rive nan vwayaj e fèt de fason efikas. La gouvènman sa, jiska prezan, gouvènman ayisyen yo pa janm montre kapasite pou yo efikas. Sa se si. Se ki fè ke, kòman ou menm ou wè transfòmasyon sa, kiyès ki pral, kote konsyantizasyon sa pral fèt pou pèmèt ke moun sa yo jodi an, yo wè esans nan sa w ap di an, paske sa w ap di la, se ke ou di mache lokal lan, vu enkapasite pouvwa dacha li, n ap di bon, n ap derape avèk yon fòs ki etabli, moun ki kapab reyèlman achte pwodui an, e ki pral fè le nesesè de kontinye konsomasyon yo de fason regilye, jan w te di avan an, yon gwoup moun ki fidèl a pwodui an, epi sa a pral vin tounen yon motè pou moun yo kapab pwodui plis, yon sòt de, yon incentive, yon bagay ki pral, alò sa se yon. Li panse ke se yon gwo pwoblèm, men fò w gade sou de dimansyon. Ok, trè byen. Lè nou gade premyè dimansyon de 40%, nan 40% ke n ap pwodui popilasyon an, si gen, alò, m ap just pran yon figi teyorik. Se sa. Si genyen 25% de pwodui sa yo ki meyè kalite, wè, alò de 40%, wi, si genyen 25% ki de meyè kalite, ki gen bokou plis de valè, lè w vann li sou le mache lokal, ou pa atire otan de benefis ke ou genyen de 40%. Donk, si w vle 40% vin 50, ou vle vin 60, ou vle vin 70, fò w pran pati de 40% sa ki meyè kalite e ke w ba l valè. Lè w ba l valè, moun ke w ba l valè la, se yon peyizan k ap pwodui matyè premyè sa, se moun sa kounye a k ap vini, l ap vini e vin pwodui 10, 20%. Se kòm m ta di w, dizon ke w ap fè ze, ou konprann, pou mete yon pwodui ki trè bagay. Alò, ou fè 40 000 ze, men peyi a gen 100 000 ze ke l ap pwodui. Ok? Si w pran 40 000 ze sa a, ou vann li a 1 dola, ou fè 40 000 dola. Men si nan 10% sa a, ou pran 10 000 ze, ou voye l, ou fè omlèt avè l. Dizon ke w pa voye l lòt bò, men ou fè omlèt avè l. E ke omlèt la vini, ou fè 10 000 omlèt. Epi omlèt sa, olye l ba w 10 000 dola, l ba w 20 000. Konprann? Oubyen 3 dola. Oubyen l ba w 3, oubyen l ba w 4, oubyen l ba w 30 000. Paske ou adisyone yon lòt, ou adisyone yon lòt fòs. Egzakteman. Ou adisyone yon lòt travay ladan. Ou fè yon transfòmasyon. Ou fè yon transfòmasyon. Se menm si m ta di w avan, m di w ke w pran aransò la epi w detache l epi w mete l nan yon ti sache plastik. Men lè w vann aransò sa, olye w te vann li a 1 dola, ou vann li a 3, ou vann li a 4. Wè, donk se la valè. Se sa. Donk moun ki kounye a ki vin vann aransò sa a 3, 4 dola, oubyen moun ki vin vann omlèt la, ou vle vann ze a, moun sa a kounye a, ou kapab di moun nan, ann fè plis ze, ann fè plis aransò. Konprann? Se la ke fò n gade ke notre problème en Haïti, se pa ke nou pa panse a pwodui plis, fò n panse a pwodui plis de valè. Plis de valè. Donk valè la kounye a, wi, wi. Si ou jwenn yon debouche lokal pou valè la, ou kapab debouche li. Men si debouche a, se yon debouche ki ayisyen a leksteryè, kounye a fò w kreye mache w. Kounye a, nou menm aletranje, lè w gade pouvwa dacha nou, si n gen yon pouvwa dacha pou n achte pwodui a, donk se la ke lansanm dè de, tu vois, se lansanm de la kalite ke w pwodui, w ap panse a la transfòmasyon, ou panse o mache, epi a leksteryè, ou panse ke bagay sa a se yon bagay m ta kab konsome e ke m ta kab kòmande de peyi mwen, epi ou mete tou lè de ansanm. Donk, wòl gouvènman an, se lè l vini pou l wè n nan dyaspora a, fò l di nou, sa w ap achte d Ayiti? Se si. Kisa w ta vle d Ayiti? E moun ann Ayiti yo, lè yo gen yon pwodui, fò yo di ke non sèlman m ap prepare l pou ke m vann otan, men m ap prepare l pou ke it's ready for exportation. Wi, li prè e pare pou ekspòtasyon. Pou ekspòtasyon. Sa vle di ke nivo an dwe siperyè. Egzakteman. Lòt bagay ki genyen ankò, Eddy, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, se ke nou konnen tou, menm nan 40% sa a ke popilasyon an ap konsome an, gen des hautes pertes ki fèt. Akoz de enfrastrikti, gen yon pwoblèm de distribisyon trè pòv. Ankò, tout aspè ke w sot ap pale la yo, yo antre an liy de kont. Paske sa vle di ke se fò posib ke pwodiksyon an te kapab bokou pli wo. Paske moun nan ap pèdi tout tan. L ap pèdi tout tan sou sa l fè. So, pa gen yon enfrastrikti ki an plas pou w kapab, lè ke ou kenbe kont de prepwodiksyon, de pwodiksyon e de distribisyon, e yon distribisyon ki efikas. Tout sa se lojistik, lojistik lokal, lojistik, men lè w fè lojistik lokal e ke kounye a ou pote l sou mache, ou konprann, fò ke mache a kounye a rekonpanse w. Se sa. Voilà, monchè. Donk, sa m ta vle di nou ke pou ensite Ayisyen letranje, ebyen bon, pou ensite l'Ayisyen a leksteryè, m ap kondui yon survey pou m ta di, paske fò w kapab vann moun nan sa li vle, lè li vle li, e fò w ba l sèvis. Konprann? Donk, men gon survey, si n al sou. W ap fè yon sondaj. M ap fè yon sondaj, mèsi. Se le bon mo. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Se yon sondaj. Se sa. Pou m mande dyaspora patou, ki pwodui ou ta vle kòmande? Konbyen ou ta kòmande, konbyen fwa ou ta kòmande l? Se pa, li pa koute w anyen pou di sa, konprann? Se sa, se sa. Alò, se yon enfòmasyon pou nou pase bay moun ann Ayiti yo pou di, bon, men kòm, si reyèlman pwodui sa a te, m te kab achte li, men ki pwodui m ta achte, e paske se tèl tèl gou m genyen, gen de pwodui premyè, men e m t ap achte l chak mwa, m t ap achte l chak semèn, konprann? Epi, ann fè konvèsasyon an sa a, pou wè ke gen de moun ki t ap achte, epi moun ann Ayiti yo pou di yo, men ki pwodui nou ta kab vann, epi pou nou mete sèvis lan, pou nou fè yon mache, yon mache. Alò, Eddy, n ap di w kanpe la paske nou pratikman fini, men, si w vle, ale, ale. M te vle di yon ti dènye mo, paske lan rechèch ke m ap fè depi dènye mwa sa a, mwen twouve ke kounye a gen yon konpadre, m poko pale avè yo, men yo sou entènèt, y ap vann de pwodui lakay, yo rele l bonbagaylakay.com. Se sa. Ou konprann? Alò, se, m ta renmen pote enfòmasyon sa a ba yo tou. N ap mete li, n ap mete l, n ap fè ke yo pase enfòmasyon. Bonbagay.com, ou konprann? Bonbagay.com. Se yon fason ke yo menm yo fasilite moun. Alò, lide se d'avoir tout le monde. Ou konprann? Si yon moun k ap fè yon bagay byen, angaje ap fè li, se yon reklam ke n fè pou yo, e ke yo ale, epi ann tout kontribye a l'agrikilti an Ayiti. Mèsi Eddy, ankò nou te avèk Eddy Laens. E ankò, konvèsasyon ke Eddy ap fè avèk nou la jodi an, se yon derapman. E yon derapman ki pou pèmèt ke omwen nou, n ap travay tèt nou, n ap fè yon esè de gade pou nou wè divèsite ke nou genyen an, kòman ke nou kapab mete tèt nou nan yon sitiyasyon pou nou kapab amelyore li, oubyen petèt aji sou li. Se ki fè ke reyèlman se le kòmansman nan yon konvèsasyon ke li ye. So, de pli zan pli ke n ap devlope kesyon sa, de pli zan pli ke nou menm n ap kapab wè plis ladan l. Ankò, medam e mesye, n ap di tout moun ki t ap gade emisyon sa, n ap di yo ankò mèsi pou patisipasyon yo, mèsi pou, anfèt, patisipasyon kanmenm limite, men nou di yo kontinye prete atansyon e kontinye swiv ACR TV, e ankò emisyon sa ki li menm ki rele Panse San Fwontyè. E ankò, medam e mesye, pase yon trè bòn jounen. Ale sou rockmasters.com ag survey, /ag survey, et nous aurons beaucoup de Beaucoup plus d'informations. D'informations. Et 2013, n ap tann nou.